Bonjou YouTube, bonswa YouTube, sa depan lè ke ou pral gade videyo a, pa bliye, lè nou fin gade videyo a, abòne chanèl la, kite like, apiye sou ti klòch la anba a dakò, pou nou jwenn tout lòt videyo ke mwen lage yo. Jodi a, mwen vin pale de yon ensekirite anpil medam gen nan kò, genyen, non sèlman medam yo, men fi yo tou. Se yon kesyon de bouton lan vizaj. Bagay sa yon bagay ki bay anpil pwoblèm, gen anpil moun ki pase krèm, ki fè tout resèt, tout kalite bagay ki egziste, ki pa jwenn yon solisyon avèk bagay sa k ap bay anpil pwoblèm. Mwen menm mwen te genyen l tou. E jiska no jou, si n ap gade byen, nou ka wè gen kèk ti tach toujou ki pa fin ale, men yo trè pal, yo lan wout ale, dakò? Jodi a mwen pote yon resèt ki vrèman enpòtan e ki yon remèd ki vrèman bon ki ka fini avèk afè bouton sa. Kisa w ap bezwen? W p ap bezwen anpil bagay, w ap bezwen 2 engredyan sèlman ki se sitwon avèk myèl. N ap tande? Nou p ap bezwen anpil bagay paske jan m toujou di nou an la, pwodui natirèl se yon bagay ki efikas, ki bon anpil. Dakò? Anpil pwodui moun ap achte byen chè, se avèk a baz de pwodui natirèl sa yo, de fèy lakay yo fèt. Kisa w ap bezwen? Kijan w ap prepare remèd sa? W ap pran, w ap bezwen 4 grenn sitwon, epi w ap bezwen 5 kiyè siwo myèl. Kisa w ap prepare? W ap lave sitwon an, w ap koupe yo, lè w fin koupe yo, w ap mete yo yon blenndè, w ap ajoute myèl la, w ap blende l. Lè w fin blende l, kisa w ap fè? Pòsyon sa, l ap vin tankou yon mask. Kisa w ap fè ansanm avè l? W ap lave vizaj ou premyèman. Si w gen bouton nan tout kò vizaj ou, w ap aplike l nan tout kò vizaj ou. Dakò? Tande m byen wi. N ap aplike l nan tout kò vizaj nou si nou gen bouton nan tout kò vizaj nou. Men si nou se kèk tach ke nou genyen, non sèlman ou ka mete, w ap mete remèd sa sou tach kote tach yo ye a, w ap tate l tankou you, ou konn wè jan moun yo konn ap mete krèm sou ti kal bouton yo genyen, w ap mete l konsa. Non sèlman sa tou, se pa sèlman pou vizaj remèd sa bon. Si w gen kèk tach ki byen epè, kèk tach nan kò tou, ou ka mete l la, l ap ede w. E yon lòt konsèy ankò ke m ap pote pou nou, lè nou fin mete remèd sa nan vizaj nou, piga nou pran solèy ansanm avèk li, oubyen ekspoze vizaj nou avèk chalè oubyen fè manje sa l ta ye a. Nou gen dwa ap fè travay nan kay la, men pa ekspoze vizaj nou avèk solèy ni twò gwo chalè tankou sou dife. Nou konprann? Paske non, paske sitwon an se yon bagay ki fò, pa bliye se yon asid ke li ye, li konpoze de yon myèl ki yon bagay natirèl, lè nou ekspoze l konsa, an pli, tan pou l ta fè nou byen, li ka fè nou plis mal, rezon, paske li ka brile nou. Moun ki konn sèvi avèk krèm Lemovac sitwon yo, m konn wè moun k ap dekale figi yo, li pa bon, sa vle di nou wè se yon bagay ki fò anpil. Sa vle di fò nou evite ekspoze nou avèk solèy. Dakò? Remèd sa, ou ka dire antre 15 a 20 minit sou vizaj ou, dakò? Lè w pral retire l, w ap bezwen yon ti dlo tyèd, dakò? Se pa dlo bouyi non mezanmi pou n pa al boule vizaj nou, tanpri wi, dakò? W ap bezwen yon ti dlo tyèd, ou ka, si dlo a frèt anpil, sa depann nan peyi ke w ap viv lan, ou ka mete l fè yon ti tyèd sou dife. E si w ap viv nan peyi twopikal, m panse lan solèy la konsa w gen dwa kite dlo a deyò a pou kont li, li tyèd pou kont li pou lave vizaj ou. E toujou sonje, lè n ap pwòpte vizaj nou, pou n pwòpte vizaj nou avèk yon sèvyèt blan oubyen yon sèvyèt ki pwòp, dakò, ki p ap mete plis bagay. E piga nou foubi vizaj la. Paske pa bliye, vizaj la deja irite deja, pyè po nou, li deja malad deja. Paske si l gen bouton ladan l, se paske li pa anfòm, se paske li pa an sante. Lè nou ap pran bagay, n ap foubi l lè nou malad ladan l, nou vin fè l plis angrave, lè sa li ekspoze a mikwòb, nenpòt sa k antre ladan l, l ap fè l vin pi mal toujou. Dakò mezanmi, ebyen se la nou rete avèk videyo an. Pa bliye silvouplè, jan m toujou di nou an, a mwen remèsye abòne m yo, tout moun k ap sipòte m sou kanal lan, k ap ede m grandi ansanm, e lòt k ap vin sipòte m toujou ki gen pou abòne, mwen remèsye nou tou. Nou fini avèk videyo an la, pa bliye like videyo a, kòmante, pataje l avèk zanmi nou pou l rive sou yon lòt tou ki gen menm pwoblèm nan oubyen yon pwòch li, e apiye sou ti klòch la pou nou ka jwenn tout lòt videyo ke m ap lage yo. Tchaw tchaw, se la nou rete jodi an. Mwen renmen nou anpil. Tchaw tchaw.